Ou ret la w ap wonfle, tankou mal kochon. Lòt la la, l ap soufri ak yon anvi, w ap dòmi. Oh, ou pran l pou yon kabrit, ki nan pòch wi avi. Ret la, l ap soufri ak yon anvi, w ap wonfle. Ou pran l pou yon kabrit, ki nan pòch wi avi. Zaboka w ap kouri sou pye, chat mwen la, mouri nan kòd. Oh, mouri nan kòd. Dèfwa l konn rete l gon piman. Love ou manyen l pou fè l sal kò l. Li pa konsa, li pa fout konsa. Welelelelele. Pou ki m te marye. Ou konnen w pa ta ba l bagay la 24 sou 24. Menm jan ak kouran Jovenel la. No, no. Pou ki m te marye. Ou konnen w pa ta ba l bagay la 24 sou 24. Menm jan ak kouran Jovenel la. No, no. Ki sa k ap rele la granm maten sa? Bon, tankou fi sa menm, menm, menm nan. Granm maten sa li vin anmède bouda moun nan telefòn la. Alo, madan pastè. M anfòm wi, kòman w ye? Madan pastè, m fèk ap di apa m pa janm tande w la, m fèk sou non w la wi. Enben nou la gras a Dye, ou konnen. Ah, madan pastè kite salitasyon pou pita, ban m bon zen. Konnen maten an, pandan m ap sot dèyè dlo, nan tiyo nan kafou a, pou m vin wouze, m kwaze avèk Sendèch granm maten an ki pral legliz, madan pastè. Sendèch gen yon ti bout jip 3 uityèm sou li, madan pastè. Men, jan m wè avèk ti bout jip sa, m pa kwè e legliz li prale. Genlè e nan antre floup soti flap li prale, madan pastè. Wi! O, gon bagay de wa k rele antre floup soti flap. Jan m wè l la, m pa kwè legliz li prale. Genlè se nan antre floup soti flap Sendèch prale. A ti bout jip sa. Ok, lè a rive. Enben ale non pou pa anreta. Mwen menm la m ap. Ok, mwen menm la m te nan wouze la, m ap fin wouze la apre sa pou m al. Pou m al legliz la. M pral annik benyen la pou m al. W ale? Enben ok madan pastè, n a wè, n a wè legliz la. Enben ok madan pastè.